This is what it is. Nou konprann sa, wi. Se travay kominotè. Responsabilite a nou di n ap pran. Alò, travay la se chita pale. Ou ka wè kòmsi la nou ansanm la, epi apre sa, jou repete, men lè se gon dyalòg k ap bay moun yon gidans, kisa nou dwe ap fè pou tèt nou. Konprann tan an, konprann responsabilite nou. Ke nou pa ka nan ret tann moun ap fè pou nou. Nou pa ka nan goumen pou pouvwa. Pouvwa deja nan men nou, paske imajine w, lè w gade zòn sa yo, w konnen nou nan zòn sa yo lontan. Se pa kounye a nou parèt nan zòn sa yo. Fanmi nou, granpapa nou. Depi nou depòtasyon d'Afrik la, nou la. Nou la depi depòtasyon Afrik la. Alò kounye a, si nou te gentan pran responsabilite a, yo pa t blofe nou nan fè nou kwè ke se te lòt moun k ap fè pou nou, gouvènman k ap fè pou nou. Ebyen, nenpòt gouvènman pa ta vle gen yon sitwayen ki sòt. Nenpòt gouvènman ta vle gen yon sitwayen ki entelijan, ki konn wòl li. Alò, men kòm yo te konnen nou te esklav, nou pa t gen bon kapasite de refleksyon, ebyen, sa k te gen kapab yo menm, yo fè yon fason pou yo vin, pou yo vòlè. Fè nou dòmi, di y ap fè pou nou, epi tou, yo pran plas la. Alò, lè n ap gade la, n ap gade bèl travay k ap mete, se dyalòg sa yo ke n ap pouse. Nou di fanmi yo, an nou kenbe la. Pa gen lache. Responsablite a se pa nou nan tout sans e nou prè pou n pran l e nou dakò pran l nan tout sans. Alò nou p ap goumen pou pouvwa, nou souveren deja. Tè nou pou nou, nou gen drapo, nou gen konstitisyon. Imajine w nan zòn ou gen yon pakèt moun ki pa konn li, lè w gade tout tèt mòn sa yo ale. Nou gen tout fanmi sa yo ki pa konn li. Alò, konstitisyon 1850, nou poko janm gade l non. Nou poko janm revize l. Fòk nou konprann sa. Alò, si gen amandman k pou fè ladan l, se kounye a nou pral kòmanse konprann sa. Alò, fanmi m yo, nou kenbe la. Waleykoum salam. An nou kenbe la, an nou pouse travay. Nou p ap lache. Epi, souverènte nou nan men nou deja. N ap jere komite katye Kosaha. Nou gen lòt komite katye toujou nan lòt zòn. Men pou kounye a, se la nou ye. N ap pouse travay. Ayibobo.